Yon aksidan. Zanmi. Oh. Ka pa pase moun. Kisa? Ka pa pase moun. Kisa, zanmi? Mesye, lavi malere pa chè non mesye. Gade ki maten nan lari, menm manje m pa ka manje. Mesye, sa m pral fè la mesye, m ka wè kouche la mesye. Si te yon moun t ap pase la, m ta renmen mande yon 5 riyal. Sa m fè la mesye? Sitwayen, silvouplè baz. Sa k gen la baz? Monchè, m pa konn si w te ka ede m nan sikonstans m ye a paske depi maten m nan lari baz. Menm dlo m pa ka bwè baz. M pa konn si w te ka menm yon riyal ou te ban mwen baz pou m bwè dlo. Menm ke m poko manje baz. Paske m sot mande baz la, m sot anpil baz. Si w te ban m yon riyal baz, li ta fè m byen anpil baz. Mesye, bon, sa fè m mal anpil menn paske malerezman menn, mwen pa sou mwen paske yon bagay m t ap voye konsa. Pa fè sa mon nonm, wè mesye, wè mesye ki pa ka fè m tèlman sove m sal, wè mwen si atè menm. Malerezman mesye pa sou mwen, se sèl telefòn mwen ki sou mwen la avèk kach, yon bagay m ap voye pou devan la, e m ka. Mwen la, m a gade sa m ap fè. Baz, si w ta fè sa mwen t ap fè m byen anpil. Ok, mèsi anpil baz. Lòt la w ba yon moun, gad jan lòt la fre nan lari a. Ou mande l yon riyal, li pa ka ba w l. Cheri, pale silvouplè, pale. Ou bezwen? Wi. Cheri, m pa konn si w te ka ede m. Nan kisa? Paske yon mesye pase la, m mande l yon riyal pou m bwè dlo pa genyen. Waw, kòman sa, sa w ap fè atè a la? Kòman riyal pou bwè dlo? Depi maten m nan lari, manman m mete m deyò, m te nan diskisyon a manman m, li mete m deyò, kounya la, menm pye atè, li boule menm rad mwen, li boule menm boutik mwen, li boule tout rad mwen nèt. M pa konn si te ka gen yon riyal, pi piti yon riyal pou te ban mwen m bwè dlo. Malerezman m pa genyen. Menm ke pa ban mwen m manje. M pa gen, sa vrèman fè m mal, sa vrèman fè m dezole. Wi, on kote m sòti la, bon m panse m t ap jwenn yon kòb, m pa jwenn li. Dezole, m pa gen kòb non. Se pou yon lòt moun li ap pase, men mwen m pa genyen, dakò? M ale wi, sa byen byen fè m mal anpil wi. Tèt chaje. Bon, e sa m fè nan peyi sa la? M pa reyisi avè l. Pale m pa ka pale menm baz. Depi maten m nan lari baz, dlo, si dlo m resi bwè m pa ka jwenn baz. Sa w di la menm? Depi maten m poko manje baz. Jèn gason e menm nan eta sa menm, sot atè nan lari dlo. Mete m deyò, boule tenis mwen, boule tout bagay mwen. Kounya li di m mete m deyò. Si m pa mete m deyò, li ka fè tire m oswa tou li ka mete m nan prizon. Kounya m oblije pran lari a mwen, epi tou bò lari a mwen m pa rekonèt okenn moun isi a, m pa konn kisa m fè, kisa m pa fè. M oblije tou chita la. Men ou deja konn tanperaman granmoun yo, gen afè bouch granmoun nan pale menm. M jwenn de moun ap pase baz, m mande l yon riyal pou m te ka bwè yon dlo sèlman baz, li pa ban m, m pa konn sa m fè nan la. M pa konn si w te ka ede m baz, sa t ap fè m byen anpil baz. Menm yon riyal pou te ban m m achte yon dlo baz, menm ke m pa manje menm. Wè gwo vant mwen, menm ke m pa manje baz, si w te ka ban m li t ap fè m byen anpil. Manje wi frè m. M ap fè ti bagay nan mwen an Ou ka fè m byen anpil baz, Bondye t ap beni w baz. Kenbe sa nan men w baz. Monchè mèsi anpil baz. Kote ki gen restoran la tou baz? Menm ke kote yo vann dlo m te ka achte dlo pou m bwè la baz. Kenbe kò w la mwen di mwen restoran baz. Epi? Kenbe kò w la. Monchè mèsi anpil wi baz. Baz, Bondye ap beni w. Baz. Yo, patizan! Zanmi m. Oh! Ka pa pase moun men. Poukisa? Mwen ka pa pase moun. Poukisa zanmi m? Kounye a ou vin chita bò lari a la pou mande pou pran kòb epi gad bò son bèl machin w ap woule. Non zanmi, m te pale avè w deja. Sa vle di machin nan te nan non zanmi m. E pou mwen machin nan ye, sa fè lontan m te gen l. Gadon kaka. Ala manman mete m deyò zanmi m. Pa gen. Kalot menm fig devan menm pito non patizan. Non zanmi m, m gen machin nan lontan, depi lè m fin achte machin nan. Sa w bon moun pou makak mesye fè m pase nan kaka. Gad gwosè bèl machin nan bouda nèg la, l ap pase w nan kaka vin chita bò yon lari la pou l brase. Gad, non men, sa gen nou pa respekte figi moun konsa mesye. Zanmi m, fò w pa konprann sa avè m. Mwen fè kòb la ou ban mwen, bravo zanmi m. M nan move sikonstans. Gad jan misye, baz. Fè kòb la pou mwen, bravo. Ou pa gen fig nan machin ou, ap fè w pa kale yon grenn fig dwèt nan menm pito menn. Zanmi m. Men respekte figi moun monchè. Bon m di w, zanmi m, Bondye ap peye m. Baz bon mwen papa. M ap fè nou kite sou moun. Se nou menm sa k ap fè moun pa fè byen an wi. Ok, mèsi zanmi m.